Kara Beats. Bonjou, bonswa tout moun, se Zache Laurent. M byen kontan jodi a avèk nou pou m prezante nou ribrik prefere nou an, Top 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 Top! Pa bliye abòne nou a chanèl la e pataje videyo a pou nou tou. Top Top nou gen pou nou jodi a, Top 5 mizik ki hit, gran piblik la pa konn atis sa yo. Yeah. Top Top nou gen pou nou jodi a, se yon top 5. An senkyèm pozisyon, Will. Gwo epòk, misye te beatmaker Fantom. Kounya misye ap fè mizik kounya. Li fè yon mizik k ap mache anpil nan lari a. Se Kite l pou wè l pou kò l. Li pa vle tande w kite l pou l wè l pou kò l. Li pa respekte w kite l pou l wè l pou kò l. Li antre nan vye baz kite l pou l wè l pou kò l. L ap fè deklase w kite l pou l wè l pou kò l. Kite l, kite l, kite l pou l wè l pou kò l. Kite l, kite l, kite l pou l wè l pou kò l. Kite l. An katriyèm pozisyon, Non Kòmandman. Se yon kolaborasyon plizyè atis. E se youn nan mizik ki te hit anpil pou vakans 2019 la. Erè nèg sa yo fè, videyo a te dwe gentan sòti deja. Sa k retade l, yo k konnen. Ban m prezante non atis yo. Gen 3 atis ki reprezante Tòg Achet. Se The Plug, Steve, DJ Yankees. Li DJ plis se trapper. Itrema reprezante Vivag, Asap Fresh reprezante G-Shit. Ou pa konn Asap Fresh, kite videyo sa. E dènye 2 atis yo reprezante YFG, ki se Young Fresh Ground. Atis yo se OG Kush avèk Trevo. Si w ti mikse l. Aba wa moutre m kòman w dan. Aba wa moutre m kòman w dan. Aba wa moutre m kòman w dan. It's Yankees, no commandment. No kòmandman, kòmandan, aba wa moutre m kòman w dan. M s on black k ap tri, madanm ou trete m kòman w gran. Sou mwen sèlman l ta chita, konsidere m kòman w ban. Sou mwen sèlman l ta chita, konsidere m. Anvan m bay twazyèm pozisyon an, m gon ti kiz pou nou. Kilè Barikad Crew te fonde? 2002, 2003, 2004, 2005. N ap jwenn repons lan nan fen videyo a, ok. Twazyèm pozisyon, 4 pòch kòb. Mizik sa te fè moun trip anpil pou vakans 2019 la. Fè moun trip anpil, gran kolaborasyon. Kwak li gen videyo, moun pa janm konn atis yo twò byen toujou. Kiyès atis yo ye? Se Trevo, se Emzo, KCJ avèk Mike Homie. Yeah, 4 pòch kòb. Yeah, yeah, yeah. 4 pòch kòb. Pull up a 4 pòch kòb. 4 pòch kòb. Pull up a 4 pòch kòb. 3000 dola pou yon chain. Madanm ou wè m li di damn. 100 000 dola pou yon Benz. Gade mwa FTG gang. 4 pòch kòb. Pull up a 4 pòch kòb. 4 pòch kòb. Pull up a 4 pòch kòb. An dezyèm pozisyon, se yon lòt kolaborasyon ankò, se BNN, OTF, Vivag. 2 atis reprezante BNN, se Future Fok, Babou. 2 atis reprezante Vivag, se Wiz Black, Itrema. E 2 dènye atis yo reprezante OTF, Sakre e, ou pa di l non, Krazòs. Mete polis pou nou, ou, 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 fòk opinyon, fòk opinyon sa w t ap di, ki mele m egri sousi, panse n se pou n fè money, money, ak big bonbe, se pa n ap big ti plezi, pip, pip, sa fèt yon jou plezi, ou pull up avè m fucking sweet, konnen si moute piti, gen lapolis, gen lapolis, rele polis pou nou, men nèg yo ap rive, rele polis pou nou. Ba li l! Nimewo 1, m oblije ba li l. Kwak nèg sa yo featuring a nèg ki te la anvan yo nan game nan deja, ki fè gwo hit nan game nan deja, yo pa konn atis sa yo. E yo fè yon gwo eklatman nan peyi a la. Se Kilo Click. Ba l manje, ba l bwè. Ba li bwè! Ba l manje, ba l bwè. Ba li bwè! Yeah, mizik sa hit anpil nan lari a. Donk yo pa konn atis sa yo. Yo pa konn Anyway, yo pa konn Young Marvens. Ba l manje, ba l bwè, ba l bwè. Ba l manje, ba l bwè, ba l bwè. Ba l manje, ba l bwè, ba l bwè. Ba l manje, ba l bwè, ba l bwè. Ey, pa kite l ale chèch. poko ba l manje chèch. Griye l tankou mèch, tire l tankou flèch. Ba l manje, ba l, ba l bwa, bwa. Ba l manje, ba l, ba l bwa, bwa. Ba l manje, ba l, ba l bwa, bwa. Ba l manje, ba l, ba l bwa. Ey, ey, pa kite l ale chèch. Poko ba l manje chèch. Griye l tankou mèch, tire l tankou flèch. Tout moun k t ap tann repons, kilè bagay Kakou te fonde a, repons lan se te 2003 l te ye. Ok, ou pèdi tchou. Ok, mèsi dèske gad videyo a e pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo a pou nou tou, kite yon ti pous ble anba videyo a pou nou tou. Tchaw, a la semèn pwochèn.